m ap gade, w ap wè e kote ke y ap antre lakay Ayisyen yo, yo kraze kay yo, yo antre sou yo pandan y ap dòmi. Ou wè ti yo sòti avèk timoun nan men yo, ap sòti nan lari. Anfèt, mwen pa pral kouri lage chay la sou prezidan Luis Abinader, men se pito nou menm Leta ayisyen m ap ba nou chay la pote. Se nou k pa pran reskonsablite nou e pou nou fè yon maksimòm posib ou pou n di yon minimòm pou Ayisyen kapab rete lakay yo, sèvi peyi yo. Sa k fè sa, mwen menm, mwen toujou di sa, m pa pral moute sou yon bagay ki pa pou mwen. E gen anpil moun ou wè ki rive yon kote, yo wè tout moun antre sou yon teritwa, monte sou tè moun, epi pou fè kay, ou konprann, pou yo rete. Anfèt, se yon garanti. Se yon garanti antanke etranje ke ou jwenn posibilite sa a vre, ou pa kite l ale, ou sezi ou pran, ou konprann. Men sepandan, m gen kèk refleksyon, m rete kwè, si chak nan nou menm ki pral fè jan de aksyon sa yo, nou ta reflechi, m rete kwè nou p ap pote boure jan pou nou ta pote boure a. Paske nan moman ke n ap fè sa yo, nou fè yo pa nesesite, ou konprann? E nesesite pa pral fè m pran desizyon anvan refleksyon m. Paske m se yon moun ki reflechi anpil. M se yon moun ki renmen lè m pou kò m, m chita e m apiye yon pye bwa, oudimwens m anbrase yon pye bwa, oudimwens mwen ouvè de bwa m pou m ap gade lanati. Mwen renmen lè m nan espas sa yo. Sa ka rive, yon moun kapab pase, li wè m, li di m, oh, sa moun fou sa ap fè la? Non, m pa fou. Paske mwen gen de jan de fristrasyon ke m ap degaje. M gen nesesite enpòtan pou m pale ansanm avèk lanati. Paske se li ki te kreye m, se li ki mete tout bagay pou nou viv, mwen oblije pale ansanm avèk li. Pito w soufri, ou pote bon nouvèl. Si se yon pen ou ka manje, ou leve yon maten alò ou ka manje yon pen, ou manje l. Si se yon farin ou ka manje, ou manje l avèk fanmi w. Pa gen moun ki konnen sa. Men nou menm Ayisyen, nou gon bagay nou toujou fè, e sa k fè mwen di w m p ap bay Sendomeng chay pote. Se nou menm m ap bay nou chay la pote ankò. Paske depi lontan, frè n sè nou yo te toujou al travay Sendomeng. Te toujou mache moute desann. Ou tande gen de moun ki di w, yo voye yo Ayiti maten an, aprè midi, yo gentan retounen Sendomeng ankò. Ou wè se de opòtinite, wè de bagay ke y ap chèche nan men nou. Yo pa bezwen nou vre. Y ap fè nou fè tenten. Nou menm n asepte fè tenten an. N asepte pran tenten an nan men yo. On peyi, kote w lakay ou, w ap dòmi avèk, ou kapab, depi w anndan kay ou, ou kapab dòmi avèk boksè ou di mwens touteni, paske w anndan chanm ou. Epi se tande w tande pòt ou ouvri, moun antre sou ou, kisa yo vin fè? Vin poze w kesyon. Menm ke ou te legal. Se aprè yo wè w legal, yo sòti. Di m sa w vle. M pa gen pwoblèm pou sòti nan lari pou jwenn yon Ayisyen san papye nan lari a, ou pran l, ou arete l, ou voye l nan peyi l, se toutafè. Se wòl den w ap mete nan peyi w. Se travay lalwa, lwa peyi w. Fòk ou fè yo. Anfèt, mwen menm, m toujou di sa. Sendomeng, se yon peyi k ap chèche Ayiti lontan. E k ap chèche lagè. E si Luis Abinader jwenn yon prezidan, ou di mwens yon dirijan k ap fè menm jan ansanm avèk li, li pral divize de pèp sa yo. Li pral mete yo nan pwoblèm, plis pwoblèm ansanm. E lè w ap gade pèp la, pèp Sendomeng nan avèk pèp ayisyen an, gen anpil ki rasis se vre. Men w ap wè gen anpil ki gen bòn relasyon ansanm avèk ayisyen. Epi ayisyen tou gen bèl relasyon tou avèk dominiken, dominikèn. M ap tande gen yon dam ki fin pale, li di antre lakay li, antre sou pitit li, ki t ap dòmi, yon bagay. Epi ou vin tande yon dominiken ki di, k ap pale an favè ayisyen yo, m felisite misye pou sa, pou kouraj li. E malgre lèzòm, gen anpil nan moun ki se sa yo wè nan moun lan y ap defann, men gen anpil moun tou, se pa rapò refleksyon yo, y ap santi, jan yo santi de doulè, lè tèl bagay rive yo, yo vle pwoteje w. Sa, ou pa ka idantifye l antre de sa yo pou konnen èske se an favè ou di mwens sa ki nan men w kòm richès yo bezwen pran. Li di w, gon Ayisyen yo jwenn, yo antre pran, yo mande l 3000 peso, li pa genyen l, yo arete l. Gen youn, yo mande l 5000, li bay 5000 la, yo 500 peso oubyen mwen son bagay konsa, m pa twò konnen, m pa sonje egzat. Yo ba li, yo ba yo, Ayisyen ba yo 500 peso ou di mwen se 5000 peso a. Yo kite Ayisyen an ale. Anfèt, Abinader ka panse l ap fè yon bagay avèk kè l, l ap fè yon bagay pou l pouse. E poutan moun k ap dirije, ki ap dirije jan de operasyon sa yo, yo pa serye. Se sa k fè, yo menm, yo pa bay Abinader regle anyen pou yo. Ayisyen an mèt te ale pou 1, li retounen pou 2, e al chèche kòb pote ba yo. Si yo te mande Ayisyen an kòb, Ayisyen an pa genyen, yo voye l nan peyi l. Lè Ayisyen ap retounen ankò, li gen ti mwayen nan men l, li pase sou menm gwoup sa k te voye l ale a, li bay Malgre l pa gen papye, li bay yon ti kòb, yo kite l antre nan peyi a. E demen si Bondye ankò, demen si Bondye vle ankò, yo fè menm bagay la ankò. Sa vle di, ou vin jwenn yon nasyon antanke vwazen w k ap pouse w, k ap fè pas ansanm avèk ou, li pran w kòm si yon boul. Yon boul. Li fè pas sa bay jwè se lòt la, li fè, yo fè pas bay se lòt. Se youn nan bagay ki domine m anpil. Paske sa ka rive, ou pa ka fè santiman, ou ka fè, ou ka regle santiman pa w, men ou pa ka regle santiman pa yon lòt moun. Men, si m te kapab fè sa, mwen pa t ap kite yon grenn Ayisyen ale Sendomeng. Menm frè w, sè w, ou preske pa ka di yon bagay konsa, ou pa ka enpeche l yon bagay konsa. A ki dire, yon moun ke ou pa rekonèt, ou pa konn kote l ap viv. Se tou nòmal. Si men w pa ka rive sou li, ou pa ka ba li. Ou oblije pa ka antre nan bezwen nesesite l, ou pa ka mete, ou pa ka di l, non pa fè sa. E nou son nasyon, nou toujou ap bat lestomak nou, ap pran pòz nou an gran, se isit se lòt bò. E nou gen santiman, se isit se lòt bò. Lè nou anndan yon kay, e se kòmsi m ta di w son chen, son chen k ap jape, l jape, l jape. Ou konprann? Apre de sa, moun l ap jape a, kou l wè moun nan fas li, moun nan antre sou li, l al chèche yon kote l kouche. Li pa fè yon way. Kou moun nan sòti, li pran jape. E tout moun ap di konsa y antre kay Ayisyen, yo kraze kay Ayisyen yo. M dakò, yo kraze l. Men, pa janm bliye, e toujou sonje tou, lè yon moun fè sakrifis, l achte yon tèren, ou di mwens se de tèren erityay, eritay oubyen erityay, non se. Epi li kite afè l la, li poko konstwi sou li, ou menm ou wè l, ou wè pitit peyi a ale moute sou li, ou menm tou, yo bezwen apui tou, yo jwenn yon apui de ou, yo ki, yo y ap kite w antre. Ou bagay ou antre, ou fè kay, ou kouri fè kay ou. Men w pa janm panse, tè sa e pa pou ou l ye. A ki nenpòt moman, deblozay ka pete. Si ke se tè leta, gouvènman sou gouvènman ap pase, yo pa janm di anyen. Se ke se de moun ki konn reflechi, ki pa pral fè de bagay ki mal avèk yon lòt. Men gen moun ki pa reflechi, ki pa reflechi menm jan avè w. Ki mete l nan menm stad ansanm avèk ou. Sa k fè sa? Ou menm ki te moute sou li san reflechi a, w ap jwenn yon moun ki moute sou wout ou san reflechi tou. Li pral kraze pwojè w la, li pral kraze ti kay ou fè a, li pral kraze ti kote ou depanse tout kòb ou bagay la. Men pa bliye.